Enben nan ka sa menm, sa w fè menm? Monchè, sa m fè patnè, m pap ba w manti. Manzè di m li renmen m, m aksepte a manzè byen rapid paske m te deja sou sa. Alèz monchè. E doutanplis, m gentan ba manzè randevou nan fast food la Pòsali. Randevou gentan trase menm? Wi. E ou konn sa k bèl la? Jili te kite m pou ou paske m pa t djòb. Dènyèman, apre lè m te fin pale avè w la, m kwè nan menm aswè, m resevwa yon apèl, m te bay, m te depoze CV m nan òganizasyon an, yon òganizasyon ki rele m menm. Òganizasyon CES, li fè pati de CES. Ya, defwa moun yo pa gen pasyans papa. Baz, baz, m ap touche 250 mil goud le mwa. Tann ou bagay li pèdi menn. Epi yo banm 50 mil goud frè. Aktyèlman la, depi anvan m bare la, depi nan maten, nan maten, lè m te fin pale avè w la nan maten, menm kote a m jwenn yon ajan ki vini l pote 50 mil dola mwen kòm frè. Manman w zen pitit. Bon, kilè sa w pase deyò a la, m kwaze avèk yon badman. Pitit, o nèg la ap vide pawòl sou mwen. Rache de pitit bon zen pou nèg la, m byen renmen nèg la. La pitit, jan w konn di konsa w pa renmen jan de nèg sa yo, nèg lari ki renmen pale tankou bagay la, k ap di bagay lari, nèg lari ou pa renmen yo, kounye a w gentan renmen. Ah pitit sa w di m la, e depi sou jan w di m on badman, m gentan wè se on nèg lari. Ou gentan damou l la chèm. Pitit ou, nèg sa vide pawòl sou mwen. E sa pwoblèm nan, ou konnen m renmen nèg lari sèm. Tèt chaje pitit banm diw pran chans ou tande depi ou renmen nèg lan pitit san ezite pran nèg ou pa gen bagay sa non kòmsi te vin bay kòmsi wap di ah poutèt moun m pap renmen ayisyen m pap sesi non cheri pa gen sa non e mwen menm Djoulie pa zanmim pa pasem pran Hans paske m wè lap fè makak m wè lap fè makak pasem pran Hans. Jan mwen a pitit men lè wal reponn nèg la.